Salut, kòman nou ye? M espere ke tout bagay anfòm pou nou. E si m gen yon mo m kapab di nou, m kapab di nou je vous aime. E se John Mark, sèvitè nou, evanjelis nou. E mwen vini pou m sèvi nou. M ap envite nou abòne sou chanèl la epi like, kòmante, ankouraje travay la epi pou m kapab vini avèk tout bagay yo pou nou. E gwo desizyon ap pran pou isit Alabakoa se yon lye touris e yon zòn ki fè anpil frechè, yon bèl zòn kote ki trè rasis e pou isit la Alabakoa. So gwo desizyon ap pran nan biwo, nan nouvo biwo imigrasyon ki deja isit la Alabakoa, yon biwo ayisyen, yon biwo ayisyen, yon biwo dominiken ki responsab arestasyon yo, epi yon biwo ameriken. Ok, mwen menm mwen nan tèt, pou le moman, mwen responsab, mwen reprezante les Haïtiens surtout. Alors les Haïtiens, c'est super. E mwen deja prezante les Haïtiens, e mwen espere ke Bondye nan amou l, li ap beni Ayisyen m yo, e Bondye ap fè de wout, de wout trè trè siperyè pou nou. E pou m te rive retwouve sa, sa c'était le plan de Dieu. Men kanmenm, mwen kapab di, e Bondye, lè, m kapab di Bondye, lè w wè li pi fè nwa, lè w wè, lè lòm fèmen pòt, epi Bondye louvri baryè. So Bondye fè sa. Gwo desizyon ap pran nan imigrasyon, e non sèlman se pa pou isit lan, se pou tout Repiblik Dominikèn, e yo fè konprann ke nan atik ke mwen genyen, nan atik 36, ke mwen vle pale de egzakteman avan, mwen pral fè yon ti touche sou afè fanm ansent yo, ki ansent Sendomeng. So, tout fanm ansent nan tout peyi an Repiblik Dominikèn, nou sipoze konnen sa. Nòmalman, sa bay kè sere, paske nòmalman mwen menm, mwen, li sere kè m. Fò m di nou sa, fò m sensè, li sere kè m. E, avan tou, m ap di nou sa, anpil detektiv nan vil Alabakoa, paske gwo desizyon ap pran isit la la aktyèlman pou Alabakoa. E se sa k fè mwen konseye nou ekri mwen nan 829 330 14 79. So n ap kite mesaj pou mwen nan WhatsApp, nou menm ki ilegal, nou menm ki legal tou, nou kapab ekri mwen. E nou menm ki ta renmen gen rezidans, nou kapab ekri mwen, tou sa, yon pakèt bagay. Ou ekri m pou tout bagay prive, tout bagay pèsonèl. Ok, nou kapab pase nan biwo mwen tou, se nan, nou kapab pase nan biwo m anlè Super Plastico, se la biwo mwen ye, e nou kapab pran kat, epi la, m panse m ap ka ban nou yon randevou, si nou ekri m tou, m ap ka ban nou yon randevou, n ap ka pase nan biwo a. E, alò, Benesia, Benesia. Atik 36 lan, li di konsa, si yon fi ansent isit la, li, fi sa, li pa genyen, li pa gen dokiman, li ilegal. Fi sa, bebe l la ki nan vant li an p ap ka jwenn ak de nesans peyi a. Sof ke si l ta legal, li bezwen gen, kounye a la yo pral mete l yon pwosesis, yon pwosesis a lon tèm pou li. Men, si fi a pa gen dokiman ditou, li pa gen yon kat elektoral nan men l, tou sa, li pa gen kras pyès idantifikasyon, e yo kòmande, yo rekòmande avèk doktè k ap pran swen w lan pou li fè apèl ak imigrasyon pou yo vin poze aksan sou tip de moun ou ye a. Paske, lòske ou pa gen papye, ou pa konn, pa gen moun ki konn si w afriken, si w dominiken, si w ameriken, kiyès, ki nasyon w ye. Kounye a yo di sa se responsablite imigrasyon. Ok. Nòmalman, sa trè tris, sa trè difisil. M ap di sa avèk mesye yo, nou kapab try nou fè yon paspò pou madanm nou, try nou fè yon paspò pou nou, epi nou fè, nou jwenn ti travay, epi a lavni nou kapab legalize. Paske pi gwo fòs ou genyen nan yon peyi se lè w legal. Se pi gwo fòs ou gen anndan yon peyi ou legal. Paske lè w legal anndan yon peyi, pa egzanp, ou se yon touris, ou vin anndan yon peyi, touris se yon gwo envestisè anndan yon peyi, m kapab di sa, paske li vin envesti. Li vin envesti paske lè yon touris rantre nan yon peyi, li gate. Mwen menm, mwen rantre isit la avèk yon viza touris, men fòk mwen peye, fòk mwen bay. M ale Bahamas, pandan m ale Bahamas, m ale Nassau, m ale Abaco avèk yon viza touris. Ok, mwen rantre an touris. Bon, si, de menm tou, rantre an Frans, rantre yon lòt kote, m antre avèk yon viza touris, kounye a la m rantre avèk yon respè siperyè. Konprann? Alò, se sa ke li bon lè yon moun ou legal. Lè w legal, se pa pou imigrasyon sèlman, li bon pou tèt ou. Paske otomatikman ou vin legal, moun nan ap trete w de, bon, mwen m pa wè kòmsi yo vin pa trete w pou anyen. Men mwen menm, mwen deside m pou mwen defann Ayisyen yo. Wi, m konnen sa k fè anpil Ayisyen ilegal isi la, se paske lakay pa bon. Lakay pa bon, men se pa prezidan ap travay nan mezi pa l. Men nou menm, pandan nou rive isit la, lakay pa bon, ou pa sipoze gen 15, 16 an isit la pou pa gen paspò. Se pa lakay pa bon k fè w pa legal. Se yon move san. So, mwen menm mwen la pou m ede nou, pou m defann nou, men ede m nan sans sa. Mwen menm, mwen ka defann yon ilegal. M ap defann yon ilegal. Lò, kòman m ap defann yon ilegal? M ap defann paske lè imigrasyon pran 50 Ayisyen oubyen 60 Ayisyen oubyen 40 Ayisyen, mwen menm mwen konnen ke yo pran 40 Ayisyen oubyen 30 Ayisyen oubyen 40 Ayisyen k ap depòte. Ok, mwen sipoze konnen, mwen sipoze mande ki kantite Ayisyen ki nan yon kamyon pou yo voye Dayabon. Paske lè y ap desann mòn nan, si yon kamyon genyen 200 moun ladan l, yon ti kamyon gen 200 moun ladan l, si l fè aksidan, kòman sa pral ye? Alò, tout sa yo, mwen ka ede sa yo nan pati sa yo. De lòt fason, mwen kapab ede yon ilegal. Se sa k fè mwen di nou, ekri m an prive pou mwen kapab mete w nan gwoup WhatsApp nou fè pou bagay sèvis imigrasyon an. Gen bagay ou kapab poze, kesyon ou kapab poze m an prive, mwen kapab reponn. Ekri m sou WhatsApp, mwen te bay nimewo a deja. Se 829 330 epi 14 79. Se yon bagay konsa m te fè. An nou kenbe ansanm avèk mwen, priye pou mwen paske travay sa pa fasil, li trè difisil, li trè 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 difisil. Se yon gwo pòs, defann yon pèp nan, defann yon pèp, so li pa fasil nan avèk lòt, anfas nasyon etranjè, li vrèman difisil. Deja, mwen konte sou nou, pa bliye abòne, abòne, pataje pou yon lòt tande sa ki genyen. So mwen konnen nan espas chak dimanch m ap gade pou mwen si m kapab vini avèk yon vèsyon pou nou. Lòt dimanch m ap vini avèk yon lòt bagay. Chak jou m ap vini avèk yon, chak dimanch m ap vini avèk yon bagay, jis pou mwen si nou kapab gen plis limyè. Se te yon plezi. I love everything. So, bye bye. Pa gen mo ankò. Bye.